Nou se Centrale à Une. 2017, se lane Fondasyon Digicel te lanse pwogram Konbit pou Chanjman nan sousi pou sipòte kouch ki pi vilnerab yo nan peyi Dayiti. Pou senkyèm edisyon Konbit pou Chanjman an, ki rive nan faz final li, Fondasyon Digicel òganize yon seremoni nan lokal li nan vil Ench, depatman Sant, jounen jedi 10 mas 2022 a, pou dekore 3 òganizasyon ki te rive nan dènye faz la epi pwofite bay chèk 1 milyon goud ak Mouvman Pèp Naran, MOPENA, komin Mayisad, ki se gran gayan depatman Sant konkou a pou lane 2022 a. Kounye a, moman an rive pou mwen anonse gayan yo. N ap rele Mouvman Pèp Naran, MOPENA, gayan pou depatman Sant edisyon sa a, pou resevwa chèk 1 milyon goud pou reyalizasyon pwojè kreyasyon yon sant trètman diri liyan. M ap mande nou bat bravo silvouplè pou yo paske yo merite l. Sòti 22 me pou rive 31 jiyè 2021, Fondasyon Digicel te resevwa 591 aplikasyon nan kad konkou Konbit pou Chanjman an. Yo te seleksyone 78 pami òganizasyon sila yo pou dezyèm faz la, selon responsab komèsyal egzekitif Digicel depatman Sant lan, Renel Derilus. Depi 4 lane kanpay la lanse, se 69 pwojè nou deja finanse pou 55 milyon goud ototal. Epi, nan dat ki te 22 me 2021 an, responsab fondasyon an te deside lanse senkyèm edisyon kanpay la, kote nou te resevwa aplikasyon rive jouk 31 jiyè 2021. Aprè sa, 78 òganizasyon te pase nan faz 2 a epi te resevwa vizit ekip fondasyon an nan finisman lane 2021 an. 32 òganizasyon te pase nan faz final epi te rantre Pòtoprens pou prezante pwojè yo devan jiri epi swiv fòmasyon. Jean Charles Jean Gilles, ki se responsab Mouvman Pèp Naran, MOPENA, komin Mayisad, ki sòti loreya nan konkou a, pa t kache kontantman l paske se pwojè pa l la ki rive ranpòte gran pri a. Soti depi mwa de me, nou te nan konkou Digicel la, kote Digicel te mache nan tout kwen raje a pou t al chèche ti OCB ki nan yon eta byen ba yo pou li te ede yo leve kanpe. MOPENA te patisipe nan konkou sa a, jounen jodi a nou arive ganyan pou konkou Digicel sa a. Nou resevwa 1 milyon goud nan men Digicel pou nou achte yon motè kann mobil ki bay moulen kann nan zòn nan. Li menm li pèmèt ke nou bay ka fè plis timoun yo rantre lekòl e plis peyizan tou bay ka moulen kann pou pèmèt ke yo kondisyon de vi yo vin amelyore. Ki kote Gaza sitiye? Gaza se nan komin Mayisad, dezyèm seksyon Naran. Madam Marani François, k ap dirije Asosyasyon Gwoupman Fanm Mayisad, AJFM, ki te prezan nan seremoni an e ki pa t jwenn chans sòti gayan ak pwojè pa l la, ap degaje santiman l. Nou te kòmanse pwosesis la pou nou te kapab rive jounen jodi a nan final li. Byenke nou, AJFM pa yon gayan, men pou AJFM, enfòmasyon nou te resevwa epi enfòmasyon ke nou genyen de Digicel, ke nou, de enfòmasyon nou pa t janm konnen deja, men nou te rive konnen yo, sa te pèmèt, se yon atou pou AJFM. Byenke nou pa, jan nou di l la, nou pa rive yon gayan, men nou espere kanmenm sa kontinye yon jou nou kapab rive yon gayan nan Digicel. Sòti premye edisyon an pou rive katriyèm edisyon an, se 69 pwojè Fondasyon Digicel deja finanse. Pou senkyèm edisyon sila a, MOPENA se nevyèm pwojè ki jwenn finansman nan depatman Sant. Pandan n ap raple, mwa mas 2022 a fè Fondasyon Digicel 15 lane nan peyi Dayiti. Faudner Pierre Louis, Centrale à Une. Nou se Centrale à Une.